Anndan kay manman a papa m. Lè yo te ban m 19 mil goud lan, m bwè byè, achte tenis, achte rad. Lè m vin gen madanm a pitit, m toujou dwe, m toujou pran ponya, m toujou dwe kòb ponya, m toujou dwe. E m pa janm mande chofè. Depi an 2009, 2009, polisye yo di yo revoke yo, yo di yo pi dan devan, y ap mande yon bagay ki jis, yo pa fè anyen ilegal, ke yo tounen sou desizyon an jan yo vle a. 11 lane. Non. Gras, gras a Joseph Michel Martelly, lèks prezidan, ki te pran salè a ki te 17 mil goud, li pase l a 19 mil goud jan l fè a. On ti monnen, on ti ajisteman, nou gen on ti kat debi ke yo di ke selon lèzondi, usa te bay 25 dola, 25 dola, bon dola a pou polisye jwenn manje, pou yo siviv. Leta ayisyen pran kòb sa, li fè bezwen l avè l lè l vle, lè w al dèyè l nan BNC yo di w li poko disponib, manti, tandiske se kòb la yo pran pou y ap òganize bandi, lè bandi ap goumen Lasalin, yo voye lajan ba yo, lè bandi ap goumen Gran Ravin, yo voye lajan ba yo, men lè lapolis mande w chanjman, pa gen anyen. Mwen raple m, an 2010, lè te gen 12 janvye tranbleman de tè a la, entènasyonal la kotize selon sa m te tande, selon sa m te tande, yo voye 15 mil dola ameriken pou chak polisye. Lèks prezidan mò René Garcia Préval, li bay 15 mil goud. 15 mil dola ameriken a chak polisye, li bay 15 mil goud. Nou te pran l, gen nèg ki te di yo pa bezwen l. Mwen m te pran pa m nan, m bwè byè avè l. Paske m te nève. Nou travay nwi e jou. Mwen menm, m travay nwi e jou. M konn lakay mwen chèf rele m plenn. Kote w ye? Non. M travay. M travay. Yo rele m kote m ye, vin bay bakòp. M al bay bakòp la. Nou pa gen ase anyen. Se po men nou n gen jan y ap travay a zong nou an. Bandi gen doum bal pou goumen avè nou. Pandan se tan y al nan operasyon, nou p ap bay sekrè lapolis la. Nou pa gen ase mwayen pou nou goumen a bandi. Se paske nou se fòs de lòd nou genyen bandi. Men bandi gen tout pwovizyon legal pou ta genyen nou wi. Pou bandi gen doum doum bal, yo montre videyo yo di wè sa pran 100 bal. Kisa lapolis gen pou goumen? Anyen. Tandiske kagezon zam ap antre, kagezon bal ap antre, pou kiyès yo ye? Se pa pou lapolis non. Pil zam ap antre, kontenè zam ap sezi, sa yo fè avè yo? Lè yo di depite yo ale, senatè yo ale, pil zam sa yo nan men ki moun yo ale? CSPN pa mande zam sa yo pou yo pote yo vini non. Yo tout pral tounen, tout pral tounen mouda lapolis pou bandi vin tire nan mouda w. Lè mwen ap fè yon komèt yon bavure nan lari a, yon polisye sikilasyon ba l yon kontravansyon, nèg la pase di, pa gen pwoblèm oke. Jounen an pase yo tire polisye a, leta pa di anyen. Kidnaping chak jou, leta pa di anyen. Lapolis ka pran rezolisyon, men bay lapolis mwayen. Gen polis syantifik, gen polis dcpj, tout la e pou sa yo la. Mete yo nan vrè tèm pou yo travay. Yo di gen BLVV, gen BLTS, gen bri, gen swat, swat la pou libere otaj, flanke swat nan lari chak jou pou al pran moun yo kidnape yo, akonpanye avèk inite espesyalize yo. Men ba yo mwayen, ba yo kondisyon, mete moral yo anpè. Polisye yo ka travay, yo pa gen moral trankil. Ki yo pou al operasyon, ou dwe kay. Yo voye pitit tounen. Mwen menm, pitit mwen m dwe 5 mwa lekòl pou li m poko peye non. M peye frè dente sèlman m dwe 5 mwa lekòl m poko peye. Kay mwen pa bizwen m peye l wi. Poukisa m rete? Fò nou konnen, fò popilasyon konnen. Li vle fè kanaval wi, pa gen pwoblèm non. Nou pa kont kanaval, nou pa kont lekòl. Lekòl ap fonksyone. Kite yo frape. Nou pa kont kanaval, nou pa kont lekòl. Men y ap ba nou sa nou bezwen yo. Se kondisyon de travay, mwayen, yon salè nòmal. Nou pa fikse nou, men yon salè nòmal ki ka reponn a bezwen nou, a bezwen fanmi nou. Ki kote nou gen ti kouzen w li fè l kado yon bagay ou pa ka ba li l. Li di w chich, e pa vre. Ou pa gen mwayen pou fonksyone. W ap travay bèk avèk zong. W ap pouse machin. Pandan se tan, zanmi gwo chèf gen machin prive. Sèvis leta nan lari vire tounen. Bay lapolis yo pou yo travay.